Depi lè m fèt jiskaske mwen gen 32 zan, mwen pa janm jwenn fanmi m byen. Men, yo te toujou mete yo o sèvis kominote a. Yo te yon egzanp. Yo te trase yon mach a swiv pou mwen. Èske sousi lavi ka rann mwen echwe e dejwe? Hum-hum. Non, non. Mwen s on senbòl pou jenès la, sitou nan zòn nan. Mwen p ap bay vag, m ap leve paran m gad, m ap kriye linyon fè lafòs jiskaske m mouri. Le Monarque! Oh, a byen, li achte kredi, li achte kredi. Ah, san prensip konsa. Ou ap fè moun lalwa, moun pa, Men fò gen prensip, men. Le Monarque. Ou grangou menm. Ou grangou Le Monarque. Mezanmi medam, nou pa konn zen an? Ki zen pitit, banm zen, banm zen. Zen Makila. Zen Makila ansanm avèk istwa Makila avèk 2 nèg, youn rele pè Deblozay, lòt la li menm ankò k rele Pakatann. Li wete yon boutèy Malta, men fò m di nou byen medam, li pa lèd non, li se yon bon ti gason. Ant yo 2 a kiyès ki ofisyèl la? Pè Deblozay vye granmoun nan. Epi non sa m wè mesye Pakatann. Sou do lepè a? Sou do lepè a pitit. E ou menm, e ou pa di anyen Beyou? Sa m gen m pral di nan sa? Kòman sa w ap di nan sa? Sa vle di w apiye Imakila? Mwen menm, antouka, e tande m n ap tande m wi. Si nou wè nou pa wè m la ankò, konnen e menm ki pou ta avè m. Tande sa m di w la? Antouka, mwen menm, wè sa, sa wè n ap di la pa ka pa rive nan bouch Makila. Antouka, mwen m ale. Jere zen nou tande. Bann tripotay. Wi, jan m pale pou nou se dèyè l ap pase. Li pou l al pote bay parèy li a. Si mwen rive nèg wi. Wè jan kich la byen sonm la. Wè l pa janm pale, l ap pran zen, l ap pote pou l al pote ale ba nou. M ap tann li rive nan baz. Lemonad, avan yè m mouche nen m nan mouchwa blan, li vin tou gri wi. An e marengwen l ap touye sèlman. Ban m di w byen. Ban m di nou byen. Ou wè depi nou aprann sa k rele lanmou youn pou lòt la, lè sa a, n ap kole tèt, kole zepòl, konsa n ava jwenn yon solisyon. Se reyalite a. Men èske w kwè sa ap fèt? Toulèka, nou pa t vin pou n rete tande papa. Talè w kenbe nou nan pale, nan wè nèg pale anpil konsa e de moun la. Ann ale, ann ale, ann ale. Se sa k la ka wè. Ale papa. Hey! Demona! Sonje pou monte anwo a pou n fè de pati domino. Anben pa gen pwoblèm non. Pou dlo wi. Ah pa gen pwoblèm. M pral fè nou bwè anpil dlo tou. Manje a an sèl. Meni! E se yon bagay sa m pa avè l la! Kareman, li soti! Meni! Se bagay sa son pwoblèm li ye! Son son Pito m chita pito! M desann tansyon! Ou soti! Ou kite yon moun nan kay! Se li pou jere kay la! Men li fèmen w, li fèmen w deyò! Se mwen se li tou! Lè l vin la, pou mwen montre l kiyès mwen ye! M ap montre l kiyès mwen ye! M ap montre l kanmenm! Lepè, lepè, lepè! Ah! Jemi! M sove! Papa lavi! Ah! Gad Jemi! Non, men monchè Jemi, yon ti moun tankou w pa ka nan chita atè Jemi! Gad chita la! Ah! Tande! Mezanmi! Wou! Ay, bon vye gason ye wi Jemi! M kwaze pye m wi. Ou mèt kwaze pye w, ou mèt fè sa w vle nan kay la. Bon, papa lavi a pa m pa janm wè w menm granmoun. Bon Jemi! M pa t janm panse si ou menm ansanm avè ti vye sè bon moun nou te ye konsa non. Ou pa t, ey! Kòm istwa m vin rakonte w, ann kite bri a. Ey! Talè, m met valiz mwen atè la. Non monchè! Ou ka mete. Mete l la pito. Ok. Wi TJ. E menm di TJ. E tèlman non nan bouch mwen. Jemi, se Jemi TJ. De bon zanmi. Monchè, ban m di w bagay papa. Ou sonje depi bagay pa t atann nan. M pa janm kwaze avè w nan bouk la. Wè si m vin fre kounya, wè, gade, wè, linèt. Hey! M vin fre. Ban m di ti pawòl. M tande non bouk la anba. Oh, m tande l al Kiba. On nèg konsa, si w wè l ka al Kiba. Kot nèg sa gen kòb pou l al Kiba? Hey! Lè m pran malandren an. Wi. E tankou vètè k pran nan fomi, pran nan fomi. Sa w konnen? Wi, m al kot misye avan yè. Li bezwen w, sa w konnen, m al pale avè l, ou konn kòman nou ye menn. Misye di m, oh, e Kiba l prale, li pral sesi, li pral dwèt bay. Si m te ka m t ap fout yon sèl souflèt. Sa sa m konnen. Pou mwen menm, Djeby, m panse n ap vin separe wi. Separe, bon tèt te tchwe pa ka tann, m pa p di l anyen. Misye konsa l ye. Wè, depi l sispèk yon ti blòdè gen yon ti fi, li anvi al koze avè l. On nèg konsa, on nèg tou lèd wi. Li bezwen al koze avè l. Men Djeby, se pa fòt pa ka tann tou non. Se pa fòt pa ka tann, se pa fòt li. Gen de bagay m pap ka di w paske m respekte w antanke ti jèn nan bouk la. Ou respekte m vre wi. Monchè, sa w konnen la menm? Nan lari a la papa, m pa sou anyen la. Ou wè sa w pa nan sak sa la? Non, wè, e vye rad mwen, e bagay mwen ki ta donn. Monchè, on nèg pa sou anyen monchè. Ou konnen mwen menm, depi w tande m avè w, m avè w jiska lanmò. Non, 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 non! Di liv tè a te dwe sou lestomak mwen, Djeby, se zanmi m ou ye. Ni ou menm ni TJ. M nan paradi, bon zanmi m. M avè w. M nan lanfè, m avè w. Bon, e pa ka tann, ou a te mòde l. E pwochèn fwa, si w kwaze avè l, e dwèt la pou koupe nèt. Koupe l nèt. Djeby, m pa pa manti, sa w di se sa wi. Ya. Jamimi. Oh, cheri, sa w fè la? Dat m ap tann ou la. M ap tann. La medam yo lòt bò a, cheri. Sonje m pale w pou medam sa yo deja. Ki jan w ye la? Kounya la e pa dat mouche a m ap tann ou. W al nan kò medam sa yo, mwen menm m pa ka wè w. Cheri, ou konnen depi m rive lòt bò a avèk medam sa yo, ou konnen fò nou pale de tout et de rien. Men m pale w. Deja m tande w nan zen lòt semèn nan. M p ap nan zen cheri, m p ap nan zen. Ou p ap nan zen? Non, nou kite sa, m p ap nan zen. Sa k ap pase, sa k regle menm? Manje? Manje. Ou konnen de m ba w, m pa ka manje. W ap di m si m manje. Li ba mwen kounya. E ba w kounya. E ou chita ou nan kò medam sa yo. Men cheri, men telefòn mwen la, w ta rele m, m ba w rele m anyen. Ok, m ta rele w. M dakò a sa w di an wi, m ta rele w, men m konnen w p ap reponn. Depi w jwenn a medam sa yo ou pa reponn apèl. E mwen m konn ti kè m fèb. Ti kè m fèb. E m pa renmen pou m gon fanm pou tout lajounen nan medam talè konsa ou tande yo ba l nèg, yo ba l bagay. M pa nan bagay sa. Monchè, sans oubliye sa w ap di. M konnen bon li pè nan zòn nan, ou pa janm bay bras nan men w. Sa w konnen menn, on rad m bezwen al rekoud la menn. Sa vle di ou gen pwoblèm kòb? Monchè m pa bezwen anpil kòb, 500 goud sèlman. Ah ah! Depi ou te mèt te bezwen pi plis, depi pè Deblozay gen se pou ou ye wi. Ebyen ban m 1000 goud. Ah ou te gentan di 500 goud, sa vle di ou pèdi pou chif. Ou sou men w, ou sou men w, ou sou men w, ou sou men w. Ebyen jere m non, jere m. Pèdi pou chif. Pè a m pa ba w manti se bon bagay ou ye vre. Ey, Johnny fòk ou pale de Ayiti tou wi. Ayiti peyi tonnè. Ey, banm di w pale de sa, ou pa wè Ti Dje non. Non m pa janm wè Ti Dje aprè zak la non. Chaje menm mwen m bezwen misye. Men, degaje w. E sèl ou te gen? Non, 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 pa bay. Mèt se sèl li menm te gen m t ap ba ou l. Mèt kite manman epav la, mèt ale pa manje m t ap ba ou l. M di l bon, m pa kwè li. Ah Depi, monchè, ah ou mèt ale monchè, m ba bagay la ale monchè. Monchè, lepè a, m p ap rete w sou kous ou non paske mwen w t ap pale anpil. Ah! Bon ale se pè Depi. Enben la, m pral fè bagay yo vin la. E bon zanmi m, bon zanmi m. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Pa mwen mèt w pi devan. Ann ale pè a. Ok. E bon bagay ou ye vre. Ay ay! Ay ay, pwoblèm. Ok, Depi. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Sa e bon vye zanmi m. Pridan, Depi. Sa e bon vye zanmi m. Depi l mande m, m pa ka pa ba li. Ay! Ay! Lè y ap koupe pa katonn nan, m pran pa katonn nan gòj. Yo tout kanpe la, m panse y ap separe wi. Lè m kanpe, m rale do a, fya, fya, m fè yon vole, fya, aprè, fya, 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 fya. M panse se pa katonn ki la wi. Antoulèka, m pa met la non. M ta fè isi, non. M ka kwaze avè moun m pa t dwe wè. M ap fè konsa, m ap rive anba. Sa k pi rèd la, m pa konn depi kilè nou fè yon ti lanmou, e w konnen m cho, e m konnen w cho tou. Talè w a pran lòt nèg sou mwen. M p ap fè sa cheri, ou konnen m pa konsa. Sèlman sa k rive lepè a p ap rive m non. Li p ap rive w. Pa konpare m a Makila. Enben, m swete sa. M swete sa. Ou wè ki la. M fè m fè ti jalouzi, bagay. Alò, bagay sa yo. Ou gentan fè yon pil kòlè la. Oh, se pa kòlè m fè ankò non. Se bagay, nèg ki pran fanm mwen an, li gen jaden nan peyi l, li pral plante. Makila! Oh, ma chérie! Makila, oh, pitit! Hey, you. Nan biwo, kòman w ye? M pa tèlman konn bagay. Chita non. Pitit, kòman w ye? Ki mirak, sa k voye w bò isi a la? Ah, pitit, ou konnen depi m vin bò isi a la, pitit, se tèt di m kote. Epi m pa t la non. Kote w la, m pral dòmi nan kot. M fèmen granmoun nan deyò, m sòti. Paske m konn ti ba gentan vini deja. Kisa? Wi, sa k pase? Wi pitit, anba m sot la pitit, nan baz medam yo anba a. E pa byen mal yo pa pale w pitit. Mwen menm? Ou menm menm. Oh, epi m byen pase sou sa. Kite yo pale m nan. Yo chita la, y ap pale de pa ka tann. Oh, se yon kesyon de pa ka tann pitit, se yon kesyon de fè deblozay. Oh, yo pa konn sa k ofisyèl. Bon, ou menm pitit, sa bagay sa konsène yo? Pa ka tann fè deblozay, sa sa konsène yo? Epi ou wè si e pou sa y ap pale, yo fèk kare pale. Paske ou wè pa ka tann sa, se yon ti kreson pitit. Ou pa konn pa ka tann nan? Bon, ou konnen Oh, m ap montre w li cheri. Ou konnen, nèg oblije, nèg oblije poze, ou konprann, nèg ap swiv reyalite peyi a. An pasan tou, ou gen zanmi w lan, ki se pa ka tann. M ap pote plent pou misye. Wè misye! Te mande Bondye 77! Wè si pa ka tann pa rete, wè sa m te fè la m ap fè l pi mal toujou. Men sa misye fò menm. Se pa jan de sitiyasyon sa yo nou ap di a, se pa kesyon fè diskisyon chak jou, goumen tout lasent jounen. Se met tèt nou an plas, se sa ki ap bon pou eseye pou nou nan zòn nan. M pa bezwen konnen, m pa mande pou fè ajanda pou mwen. Si w pa konn pa ka tann, ou pa konn moun menm. M ap montre w pa ka tann. Egri yo egri wi, yo bezwen l. Yo pa vle wè bo gason. Se pa pou sa yo bay pousyè a li menm. Li pa bon menm non, e li k pi pouri a wi. M ap jwenn avè yo tou. E pa anyen non, e bezwen yo bezwen pa ka tann wi. Li pa bon menm non. Yo pa vle m viv. Yo pa, mwen menm granmoun nan m pa pè pou pa ka tann sa w wè a pitit. M sezi pitit. M pa pè granmoun nan. Antouka pitit, e ti tèt di sa m te vin ba w pitit, m pa rete non sè m. M kontan sè m, mèsi. M ap mache kontra avèk ou, pa enkyete w. M ap jere sa cheri, pa ka tann. Oh oh. E w poko konn kiyès mwen ye. Ou pa ka tann m ka fè tout bagay. M ap tann yo tou. Li te deja nan Brezil, li boule ak Amazon, li vin nan kak an Ayiti. Se tout fòm moun sa yo konn wè Ayiti. Ban m di w yon pawòl, se pa konsa pou w ap enève menn. Pa ka tann son moun menm jan ansanm avè w. Lwa pou l reflechi menm jan, menm jan ansanm avè w. Fòk ou ase konn padone tou. Ah men yo gen rezon di konsa, si malpwòpte pa al nan mache, salopri pa vann nan wi. Yo gen rezon di sa. Sèl bagay frè m, mete dlo nan diven w. Ki bagay ki bagay ki wap met dlo nan diven m nan? Sa li pran yo? Èske sa li pran yo? Sa vle di jan m wè la ou genlè ou anvi pran m tou? Banm di w ti bagay, mwen nan wout mwen, kote la ou ye la map vin manke m dega. Mwen pa de bezwen depi manke m dega. Sanble son moun fou frè m, banm deplase kite w. Men m ta pou.